Gen lanmou. Sa l ye? Li pa lanmou, gen enterè. Ou mare l pou enterè. Non. Gon jan w konn ap viv ansanm avèk yon moun epi w wè gon lòt moun ki vini pou gate sa, se sèl mwayen ou jwenn pou kenbe moun nan. Kenbe moun nan, kenbe l, men sa pa vle di ke ou fè l pa mechanste. Se pa chak jou w ap jwenn chans tonbe sou modèl deba sa yo. Koze fanm k ap mare gason se pa yon sijè moun souvan pale sou plas piblik gran jounen. Men se yon reyalite ki la kèk tan dapre sa nou aprann. Gen chòm, gen senp, gen mare gason. Se 3 etap. Gen moun nan kòmanse pa chòm nan tou pou l mare l. M ka gon dyaspora k ap vini la, demen si Dye ve m gentan met on chòm sou mwen. Depi w fè bagay avè m ou tou la. Bòkò a gen dwa voye w pran on rad moun nan, li ka di w pran slip li, li ka di w pran mayo l ki gen suè li sou li, chosèt li, whatever sa ki gen rapò ansanm avèk kò moun nan. M konnen moun ki fè l, m konnen manbo ki fè travay lan tou e m konnen de jèn fi ki deside mare mennaj, mare X oubyen Y. M genyen de pwòch mwen ki viv de sitiyasyon parèy. Gen moun ou pa bezwen mare l, depi w chame l li gentan la. Men gen moun nan ki mande 77 kout kòd pou l rete. Mare gason nan boutèy ki antere l anba tè. Gen moun ki mare gason ki met boutèy la nan frijidè lakay yo. Gen reyalite nan peyi a ou p ap konnen si w pa pwonmennen. Atè a la a, gen fanm ki pre pou pran tout chimen nan lide pou kenbe yon gason nan vi yo. Plizyè rezon kapab pouse yon fanm mare yon gason. Sa depann de moun ke w gen nan men w lan. Si moun nan ap okipe w, oubyen si moun nan ba w tout sa w bezwen. Si moun nan renmen w, ou renmen l, ou ka toujou fè l rete ansanm avè w. Pou l bay yon lòt fanm, epi tout sa pou l ta bay lòt fanm yo, pou l vini a li menm. Ou mare nèg la pou l ba w rezidans, ou mare nèg la pou l okipe w. E si m nan posiblite an, nèg ki nan men m nan, m wè e sa pou m fè pou l ret nan men m, m ap fè l. Si w pa t vle rete depi nan kòmansman, ou te dwe ale. Depi w pa vle rete, m ap fè w rete. Se renmen m renmen l ki fè m vle l rete. Anpil fwa tou, se ta gason k ap fin jwe nan jwèt moun epi lage pye yo, sila y ap fè peye frekan, ki pa gen dwa wè nan lòt fanm, ki dwe rete osèvis yon sèl fanm. Moun nan just vini, l kouche w, li kòmanse fè w bèl pwomès, w ap pase mizè avè l, epi aprè sa demen si Dye ve w parèt ou yon moun kòmsi w mwen ke ryen, just parèt kòmsi ap fè w pèdi nèg la. Paske menm si se lanmou tou, fanm pa dakò kriye pou gremesi pafwa. Konn gen 10, 15 an yon moun li pa janm regle anyen serye ansanm avè w, epi ou te ka jwenn yon lòt moun ou te gentan fè yon vi serye, epi li kenbe w, li kenbe w, li pa janm fè anyen avè w. Non, kenbe sa. Sa vle di m mare w, m kenbe w. W ap respekte lakou moun. Moun nan lè w t ap manje aransò a se li k t avè w. Se pa kou w ka manje pwason gwo sèl, tartare de thon, filet de bœuf, w ap lage fanm sa pou w al pran lòt moun w ap depanse pou li. Pitit ki nan men m nan. Nèg sa soufle yon pwen rete trankil, ou gen bon rezon pou ba li rete trankil lan. Opinyon yo pataje nan mitan jenn fanm ak jenn gason sou lide pou kenbe yon moun nan yon relasyon kote li pa mèt santiman li ankò. Se ta tankou yon esklav ki osèvis yon mèt. Pou mwen, li pa bon. Li toujou pi bèl lè ke ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun e ke ou wè se lanmou k ap pale. Lè ou mare yon moun, se ke ou fòse moun nan ret avè w. Pou mwen, m panse ke se pa yn bòn choz. Meyè bagay lan pou kenbe nèg ou, se ba l lanmou, ba l afeksyon, epi au lit, soit parfait. Ba w lajwa, m prale, ba w, m prale. Vwa n ap tande la a, se manbo Asogwe Nerlande Auguste. Plis moun konnen li sou non Nelly. Se yon jenn ti gengenn byen bòzò, ason nan men l ap chante. Li akeyi nou nan peristil li ki twouve l nan mitan mache Salomon nan Pòtoprens. Pou moman nou vizite a, pa gen moun ki vin fè limyè. Ti poupe twèl ak zepeng ki mare nan poto, ti chèz, mouchwa tout koulè, boutèy, branch chive ki pandye, chak detay konte epi yo tout la pou yon rezon. Nan peristil sila, vizit yo anpil dènye tan sa yo. Jwenn tout sòt de ka, anplis tou tout ran sosyal nèt, ou jwenn fi, ou jwenn gason, ou jwenn timoun, ou jwenn granmoun. Ou konnen, n ap viv nan yon peyi kote vrèman gen anpil pwoblèm, gen de moun, lè yo santi yo priye, yo mete ajenou twòp, yo rele Dye lavi a, ke yo pa jwenn solisyon, yo oblije vin rele ginen yo tou. Zafè fanm k ap mare gason an, Nelly fè n konnen se yon reyalite sou bout tè sa a. Li ale pi lwen nan rezon ki konn fè moun yo deside pran chimen sa a. Ou pa ka mare yon moun ki pa pou ou. Ou avèk yon moun, ou ka santi relasyon an ap bwate, ou vini pou ranfòse sa. Ke men pa kòmsi moun nan pa pou ou, epi w al deside mare l. Non. Olye menm di mare, se m prefere di li bezwen ranfòse lanmou nèg la pou li. Men pe enpòt nan bon kontèks ou nan move kontèks. Ann pa bliye tou dèfwa yo konn kenbe nèg la pou yo nan move kontèks pandan se tan yo pa bezwen moun nan tou. Yo jis ap dèyè yon èd finansye tou sa, men li pa fè l pa amou. Si nou konprann byen, se pa nenpòt moun k ap pase nan lari a yon moun ka deside mete anba kòd. Fòk de konsène yo ta deja nan yon relasyon anmourèz, fòk gen yon kichòy ki lye yo ansanm. Menm si gason mare fanm tou, Nelly deklare se ta fanm yo ki plis konsilte l pou regle zafè yo. Nou pwofite mande jèn manbo a tou èske se tout moun yo ka mare? Non, gen de moun ki sòti nan ras, ki sòti nan bitasyon, fò nou respekte sa. Moun nan gentan sòti nan yon bitasyon, anplis tou gen de moun ki kòm jan w konn di a nou sòti nan gwo lakou e te gen gwo fanmi, kòmsi depi lè yo fèt, fanmi yo gen de bagay ki gentan fè pou yo depi lè yo bebe, swa manman yo gentan benyen yo, swa manman yo fè yon seri de remèd pou yo, swa pou yo pa pran nan cham, pou yo pa pran yon seri de bagay. Moun sa dèfwa ou mèt fè sa ke ou vle li pap pran ladann, paske nòmalman bitasyon l fò, kote l sòti a fò, anplis tou yo manbre l depi lè l piti. E sa k fè gen de moun konn fè yon travay epi l di w travay lan pa mache, se pa sa, se paske moun nan li menm li gentan gen yon pwoteksyon, yon moun ki gen gad sou li, gen yon arè sou li, se pa fasil yon lòt fòs mistik antre sou li. Kidonk, si anpil gason pa anba kòd yon jenn fanm, byen souvan se pa paske yo pa fè tantativ la, men se pito bon lakou ak bon granmoun ki epanye yo. Lòt enfòmasyon n ap bouske, se kisa yon fanm konn plis bezwen pou l al fè travay sa a. Gen de bagay pou fè, w ap bezwen bagay pèsonèl moun nan, sa moun nan sèvi menm pou ki lye w avèk, lye moun nan avèk sa w ap fè a. Tankou yon bòz dan, tankou yon rad, yon slip. Se sa k fè gen de gason ki pa bay fi lave pou li, e sitou lè gen bagay sa. Travay sa yo koute lajan epi pafwa se ak pwòp lajan mesye yo travay yo fèt. Gen sa ki peye sou plas, gen lòt ki peye lò travay la fin mache oubyen se tankou yon dèt ki dwe peye chak fwa. Se selon moun nan tou. Gen de moun m ka fè yon travay pou li, li koute l 10,000, gen moun nan m ka fè menm travay la pou li tou, li koute l 5,000. Paske gen de moun ou wè kòmsi ou ka fè travay la pou li, men li pa gen ase mwayen an, ou oblije soutni l tou. Paske pa bliye, lè m sèvi Ginen, Ginen se lè travay li mache ou vin peye l. Nou menm Ginen nou pa kouri dèyè lajan, nou plis vle ede avan tou. Nou dwe presize, peristil oubyen kay bòkò ak manbo yo pa sèlman espas kote operasyon sa yo dewoule. Ann Ayiti, premye ak 2 novanm se fèt lanmò. Se gwo anbyans nan tout simetyè. Gede ap badijonnen devan yo ak piman, repete tout kalite pawòl dwòl, moun ki vin jete kafe, jete dlo, limen balèn devan bawon, bay lwa manje, yon priyè, yon evokasyon, yon demand, yon remèsiman, sa k ap chèche gerizon pou divès maladi. Pandan 2 jounen sa yo, rezon ki pouse moun nan gran simityè Pòtoprens yo anpil. Nou enterese ak kategori ki vini espesyalman pou regle zafè mare gason yo. Men w ap konprann tou se dosye ki mande anpil diskresyon. Pèsonn pa bezwen moun konn kisa y ap regle nan lavi yo. Kote nou prale la a, kòman l rele? Sa se babyang. Sa, sa babyang ye? Babyang se yon lwa l ye wi. Sa di ou ka fè tout bagay ladan l. Donk kisa ou fè ladan l? Ou fè tout bagay, ou ka ou mare gason, ou fè tout bagay. Poko fè sa. Nan mitan simetyè a, se la a w ap jwenn yon gwo pyebwa. Poupe twèl, moso rad, mouchwa, balèn, ti chèz ki mare, isit la se plis ke sa je w kapab ba ou. Nou anba on pyebwa ki se manman lavi a, ki se mètrès peyi Dayiti, ki Èzili Mapyann. Pyebwa sa a gen yon pakèt bann gwo eskòt ladan l. E pa sèl Èzili Mapyann ki ladan l. Anba pyebwa sa a, ou gen pou wè la, gen anpil maji ki fèt. Gen moun, gen fanm ki vini ki mare gason, gen gason ki vini ki mare fi. Daniel Jean Roger alyas Katchaplika prezan anba pyebwa sa a regilyèman. Men longè bab, chapo nan tèt, li se yon bòkò ki akonpanye fanm ak gason ki vin regle koze yo. L ap founi nou moso leksplikasyon. Lè w vini, ou vin mare yon gason, moun nan depi nan pa pòt la, l ap sali Legba. L ap bezwen kleren l, l ap bezwen balèn, l ap bezwen bouji l. Se Legba ki ba l lese pase. Lè l fin jwenn Legba, yo pral konstwi travay la de A a Z. Si moun nan se mare l ap mare l, gen seri de bagay medikaman l ap achte. Tankou lè l ap vin kot Mapyann, l ap vin avèk bouji wouj, l ap vin avèk yon bouji ble, l ap vin avèk diven l. Pou l reprezante nan non Èzili Mapyann. Gen anpil moun ki mare la a. Gen anpil moun ki mare. Men m ta renmen w mache pou w ka wè. Wè valè moun ki mare nan pyebwa sa a. Nou aprann tou ta genyen plizyè varyete kout kòd. Gen fason yo mare w, hum, se lanmò sèlman ki pou dejouke w. Gen de moun ki mare, li difisil. Li pa ka demare ditou. Oken ka. Fò l gen bon fanmi. Fò l gen moun nan fanmi l ki gen pye pou l demare. Men menm se moun ki pèdi nan lanmè yo. Se moun, gen moun nan ki mare, gen moun ki konn mare gason. Gen moun nan ki mare w ki bouchon nan yon boutèy, li sere l di, epi l mare yon mouchwa swa ogou batagri ladan l. Moun nan kapab mare w, li antere l nan kay la w ap viv lan. Sa vle di ou ka marye a fi an epi se antere w antere la. Jenn gason nou pral koute la a te viv eksperyans kote yon fanm te jouke l anba kòd pandan yo t ap viv nan kay. Li te gen chans dekouvri sa. Li esplike nou se bon pye l ki te sove l. Gen yon pakèt nèg ki nye sa, gen moun ki di bagay sa pa egziste vrèman, tou sa, gen nèg ki ale pi lwen ki vin mete tèt yo nan pozisyon se renmen yo renmen moun nan a nivo a, kounye a sa vin rann kòmsi nèg la pa kyè de sa, poutan moun nan konn mare vre. E se yon fenomèn ki trè kouran Ayiti la. Sanble gen kèk rejyon nan peyi a kote fanm pa manje anyen ki frèt nan zafè mare gason. Latibonit deviz la se Latibonit granmoun pa jwe. Yon reyalite ki la lontan, sepandan, se pa tout moun ki kwè nan pratik sa a nan sosyete a. Yon pratik tou ki ta dwe atire atansyon moun k ap fè rechèch sitou o nivo inivèsite. Nou te pale ak sosyològ Sandy Larose, l ap di nou kijan li konprann pratik sila a nan sosyete ayisyèn nan. Dabò, li kapab gen yon dimansyon sosyal, dakò, gen yon dimansyon kiltirèl, genyen tou dotre dimansyon ki kapab, pa egzanp, yon dimansyon de pouvwa, yon dimansyon senbolik. Donk, si m mare w, si w kwè ke m ka mare w, m siperyè avè w. Donk, se mwen k ap mennen w. M fè w tounen timoun mwen, kòchon m, twal pye m. Donk, se mwen k ap dirije w, k ap mennen w, k ap fè an sòt ke si ou fè sa m vle ou fè. Donk, li lye egalman avèk tout sa nou kab rele yon kwayans ke nou genyen apati de kilti vodou ki enprenye reyalite sosyal, ki enprenye reyalite ayisyèn nan egalman. Antwopològ Jaude Oméis sou bò pa l kwè fenomèn sa lye sitou ak degradasyon ekonomik yo chak jou pi plis nan peyi a. Jeneralman, sa fèt se lòske fi a genyen yon nèg ki reponn avèk tout bezwen elemantè de baz li yo, ke li menm li pa ka reponn avè yo. Dèfwa, nèg sa konn gen tandans, e nèg a konn avèk fi a epi li genyen de twa lòt fi li avè yo an menm tan, etsetera. Donk konn gen yon gwo konba, yon gwo konkirans. Yonn nan meyè fason pou yo genyen konba a, se sa yo rele mare gason an. Sètadi ke yo fè de bagay pou yo fè nèg sa a pa ka kite yo. Nou dwe fè w konnen, zafè fanm mare gason an pa san konsekans. E konsekans yo kapab varye tankou sou plan sosyal, afektif ak santimantal. Se yon pratik ki lakoz anpil fanmi brize. Otomatikman maji an vin frèt, moun sa ap vin vyolan anvè ou. E lè l vyolan anvè ou, ou ka viktim, ou ka mouri. Nèg la ka leve nan kay la kòmanse bat ou. Paske se yon bagay sinatirèl ke w fè. Pi gwo konsekans ke sa ka genyen, se ke lè maji an frèt, li ka touye w aprè. Dosye fanm k ap mare gason an tèlman antre nan reyalite ayisyen an, li tounen sijè ki menm enspire yon latriye atis ak gwoup mizikal. Pi pre nou la a, se gwoup Gabèl ki te touche sijè sa a nan albòm li an ak chante l ki rele Fanm sa mare w. Nou ka site nan sans sa a tou, yon lòt tit ki chita byen fon nan kilti vodou a ki se Pa fè wanga pou gason, rasin mapou defen Azò. Fèt chanpèt, premye 2 novanm, ak lè yon seri sen ap fete, se okazyon anpil jenn fanm, jenn gason pwofite renouvle wanga yo epi sere kòd yo pi di. Se randevou tou anpil dyaspora p ap rate paske fòk yo vin chofe resèt la oubyen vin fè aksyon de gras. Sa nou aprann tou, kontrèman ak tan pase yo, jounen jodi a, kategori fanm ki plis nan modèl pratik sa yo, se jenn fanm ki nan laj soti 18 pou rive 30 lane ki pa sispann mache kay bòkò, manbo, fè pelerinaj nan mòn ak balèn nan men, nan lide pou fè maji pou gason. Antouka, nan moman menm n ap pale la a, nou p ap janm konnen konbyen fanm ak nèg ki anba kòd, ki mare byen di, san yo pa konnen. Bon, de tout fason, de tout fason m wè l t ap pi bon e pou yon fi e mete fanm sou li, e jere tèt li, kenbe tèt li pwòp anpi pou nèg la ka ret avè l. Mare nèg la pou l ret ansanm avè w la, m wè l pa fè sans. E m wè se nan lanfè w ye wi. Sètadi w si tèlman pa gen fanm sou ou, ou pa bèl fi, ou pa fi ki konn fè manje, ou pa fi ki konn al nan salon pou penyen tèt ou, ou pa fi ki konn abiye, ou pa fi ki konn mete bon pafen sou ou, e konprann ki pwòp. E pa jan de bagay sa yo k pral fè yon nèg rete ansanm avè w. Kounye a, daprè ou menm, sa pou w fè pou w fè nèg la ret avè w, se mare l, al fè maji pou li pou w mare l? Sa pa fè sans non. M wè l t ap pi bèl, nèg la ret ansanm avè w difèt ke l renmen w, difèt ke w fè nèg la renmen w, difèt ke nèg la tonbe damou pou ou, pou jan w ye. Pou jan w ye, pou stil moun ou ye a. M wè sa pa fè sans. Bon, m gen enpresyon fi ki eklere èske fè bagay sa tou? Fi ki eklere èske yo fè jan de bagay sa tou pou al fè maji dèyè nèg pou mare l pou nèg la ka rete avè l? Se desann ou desann tèt ou wi la a. Lè w al fè maji dèyè yon nèg pou nèg la ka ret avè w, se desann, se minimize ou minimize tèt ou machè. Ou pa ka fòse moun ret avè w, ou pa ka fòse moun renmen w. Bon, gen yon pati de fi k fè sa difèt ke nèg la ap ba l kòb, nèg la ap ba l byen, nèg la ap ba l liks, bagay sa yo, l mare nèg la pou nèg la ka kontinye ba l liks. Sa pa fè sans non plis. Sa rele egoyis. Mwen l ap pi bon kote lè lè ou renmen nèg la, nèg la renmen w anpi n ap viv pou lanmou. Lè n ap viv pou lanmou an, m wè sa pa gen pri. Ou fòse yon nèg ret avè w, sa pa fè sans, sa pa fè sans.